Ah, ok. Ok, mesye. Ou tande y ap di lanmò, Gasiyay pran bal, Gasiyay pran bal. Gasiyay pa t menm nan lari a menm, mesye. Gasiyay ta pran bal. Gasiyay ta mouri. Menm si Lanmò 100 jou te pran bal, depi l pa bèbè, kòman sa t ap ye? Zewo mal konprann yo. Peyi a t ap sans inik. Lè m di w peyi a t ap sans inik, m pa t ap di lemond t ap sans inik non. Men m konnen depi nan plèn nan rive ka Pòtoprens t ap sans inik. E nou t ap bloke tout kote paske nou gen aksè pou sa nou menm. Epi lè yo vin rele m. Men ti afwontman an fèt la, nèg yo di l pa yon bagay ki grav, yo ka bay. Mesye, ok, si Gasiyay ta mouri, avan yè, m pran yon polisye, m pran polisye a, pandan m pran polisye a, lè m mande kisa l ye, m poze l 2 kesyon, Li di m li son enspektè. Enspektè William, depi lè w nan lapolis, konbyen bandi w tiye, konbyen abi w fè? Ou te aprann mwen sa nan akademi. M sonje m te nan akademi, m te fè dezòd. Yo pini tout nou 30 an nèt. Si y ap chache m, yo pa wè m anndan akademi an. Fè rès 30 la al chache m nan tout raje. Si yo pa jwenn mwen, tout 30 la ap pini. Etan done m fè pati de enstitisyon an, m sanse pote tit la. Men mwen menm pèsonèlman, an pèsòn, m arete moun. Se djòb mwen, m arete moun. Nan enstiti, nan inite m ye a. Se pa inite a non. Se yon inite li ye kanmenm, polis administrativ li ye, Beriken. E nou la pou n arete moun, nou pa la pou entèvansyon, nou konn sa deja, nou konn sa pi byen pase. Bon m di w yon grenn bagay. Arete moun, se son peche li ye m arete moun. M gon kesyon pou ou. Ou konnen teritwa sa e sou kontwòl Lanmò 100 jou pa gen jou bawon plenn brakiyèt pa pè vrapè l ye. Ki madichon w gen nan mouda w ki fè ke ou pran zam sa, ou pran zam sa ou pran lari ke w ap sot malpas? A ki enterè? Pandan w konnen teritwa sa a e pou nou l ye, nou woule jan nou vle, nou ponpe jan nou vle. Mwen konnen w te konn di sa. Se yon polisye m ye. Donk wè, li pa chaje, li pa gen gwo kanon, men li nan valiz. Ok. Ou wè mwen menm? Paske m konnen m pa nan anyen non ki fè m kite m pantalon an. Ok. M nan lapolis. Tande, tande. Mwen nan, jan m sot di nou talè a, m nan lapolis, m nan lapolis. M ap voye w ale. Se yon enstitisyon. M ap voye w ale, sa fè 2 fra. Ke m pran polisye m pa tiye l e lamwatye nan nou menm pa malfra menm jan avè nou. Sa pa vle di m pa mechan non, paske nou konnen m manje moun. Sa pa vle di m pa mechan non. Men kòm gen nan nou menm ki nan lari a, k ap tiye malere san site, k ap arete malere san site, m ap demoutre nou kwa pa nou an, madichon nan bouda nou an, e pa mwen k ap pote l pou nou. Kòm sòlda yo antrave w, si w te gentan sibi yon pèn nan men yo, ou te tou sibi l. Men depi w te gentan rive devan m la, w pa gen kras pèn w ap sibi. Kisa ke w ap pote pou souvni kòm polisye parèy ou yo ke w pral di yo men kijan Lanmò 100 jou resevwa w? M te konn fè aksyon sa yo deja. M te konn tande l. Paske moun ki pafwa kidnape yo rakonte ki sa w fè. Mwen, m te kwè paske se moun nan ki rakonte m. Men m pa t janm konnen. Apre m fin fè videyo enspektè sa, apre sa m voye misye lakay li menm zam lan m pa ba li. E mesye, pou m ta gen gaspiyay ki se yon boul grenn dwat nan bouda m mouri, pou m ta pral pran yon polisye m ta pral voye l ale. Men pa bliye mesye, mennen koulèv la lekòl se yonn, men pou fè l chita se de. Pase mwen m pa nèg, m pa nèg. Kijan w konprann nan, m se nèg m renmen 57 bouton m pot nan kanson pantalon m. Ay m se gason tout bon, nou konnen grenn nan bouda m plen. Pou m ta gen yon menm yon senp sòlda tonbe nan baz mwen, pou m ta pran yon polisye, pou m ta voye l ale. Polisye sa mesye m tap manje la bannann. Nou konnen sa pa chalè. Nou konnen m manje moun. M tap manje polisye sa bannann. Men kòm tou, m pa gen sòlda mouri, gaspiyay pa mouri, men lanmò 100 jou. M tande m pran bal nan vant. M tande m pran bal nan vant. Tande m pran bal nan vant. Ou konprann? Tande m pran bal nan vant. Ou konprann? M pa menm gen yon sòlda blese. M pa ta bezwen di w pou lanmò 100 jou. Ou konprann? Si m ta blese nan men ti vakabon, m ta blese nan men ti twouve. Kote m ale a, m pa jwenn. Ou konprann? A, yon nèg pa pèdi tan pou sa. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito. A se yon jou nou fèt, yon jou pou nou mouri. Ou konprann? Kite dyab mwen manje m pito, pa pèdi tan.